Plas Dam Gonayiv, premye janvye 1804. Jeneral an chèf lame endijèn nan, Jeneral Jean-Jacques Dessalines, k ap pale avèk pèp Ayiti a, premye jou lendepandans. Sitwayen, nou mete kolon yo deyò. Kolon yo sot pase plis pase 200 lane ap fè san nou koule nan peyi sa a. Nou pouse do sovaj sa yo ale, se vre. Men sa poko anyen. Komisyonè te abitye sòti nan peyi Lafrans pou vin pote divès fo pawòl libète ban nou. Menm lonbray pwomès sa yo nou pa t janm wè. Nou mete fen nan sa. Men sa poko anyen. Gouvènman san manman sa a te fin angoudi lespri nou. Pa konsekan, se yon detèminasyon nasyonal pou nou demontre, pou nou fè tout pèp wè klè. Se pou tout bon vre, nou deside mete labanyè libète kanpe drèt toupatou nan peyi a. Peyi sa a, peyi kote lonbrit nou antere a. Wi, se yon aksyon konsekan pou nou poze. Se sa k ap fè yo fè kwa, pou yo pa janm dòmi reve pou yo ta vin remete nou nan esklavaj ankò. Nou pa gen de chwa. Oswa nou viv nan yon peyi endepandan, oswa nou mouri. Endepandans ou lanmò. Se pou de mo sa yo vini sakre pou nou. Se pou yo fè nou makònen ansanm. Se pou yo sèvi kòm siyal lè pou nou leve goumen. Se pou yo sèvi tou kòm siy tèt ansanm nan mitan nou. Sitwayen pèp peyi pa m nan. Jodi a, se yon jou nou p ap janm ka bliye. Nan gran jou sa a, men mwen mete tout militè yo kanpe devan nou. Yo se gason kanson ki genyen anpil kouray. Lè manman libète t ape trepase, se yo menm ki te ofri l san yo pou yo te mete l kanpe. Jeneral sa yo te pote tèt yo vini jwenn nou pou yo te kore tout jefò nou t ap fè pou nou te konbat zotobre makawon ki t ap prije nou yo. Men, yo poko fè ase non. Yo poko ba w tout satisfaksyon w merite. Non blan franse yo blayi jouk kounye a nan tout rakwen peyi a. Tout kote moun pase, yo jwenn tras sovaj sa yo kite dèyè. Bagay sa a mete lapèrèz nan lespri moun yo. Lwa nou yo, menm mès nou yo, ata vil kote nou rete, tout sa ki enpòtan pou nou, tout pote mak dwèt yo toujou. M ap di nou yon bagay. Genyen blan franse sou zile sa a toujou wi mezanmi. Epi nou vle kwè nou lib e endepandan? Se vre, moun sa yo mache fè lagè toupatou nan lemonn. Men, yo p ap janm ka jwenn gany sou yon pèp ki swaf libète l pou tout bon. Atò, se 14 lane nou sot pase anba tray, wi. Men, se nou menm ankò ki te lakòz nou viktim. N ap fè bon moun. Nou fè moun konfyans. Nou manje manje bliye. Lè nou te pèdi batay, se pa t janm lame franse ki te bat nou. Se te avèk bèl pawòl nan bouch, reprezantan Lafrans te andyoze nou. Mechanste yo te depase lèbòn. Epi, nou menm, nou te pran kè pou nou te ret kanpe ap gade yo. Ki lè n ap bouke respire nan menm espas avèk yo? Èske yo se parèy nou? Èske ras bouwo sa a sanble avèk nou? Po nou depaman. Gwo dlo loseyan separe de peyi yo. Menm lanati peyi nou pran vanjans pou nou sou lènmi an. Tout eleman yo demontre aklè, yo pa frè nou. Yo p ap janm frè nou. E si nou ta sere yo andedan kay nou, se yo menm ankò, wi, ki pral manniganse latwoublay ak divizyon nan mitan nou. Sitwayen, pitit tè sa a, gason, fanm, fi ak timoun, fouye je nou pou nou gade toupatou sou zile sa a non, pou nou chèche. Voye chèche non! Nou menm, chèche madanm nou. Nou menm, chèche mari nou. Nou menm, chèche sè n. Nou menm, chèche frè n. Men kisa m ap di konsa? Mwen ya chèche pitit nou yo non. Chèche ti bebe nan manmèl yo. Kote yo? M ap tresayi pou m di gwosè pawòl sa a. Malfini yo dechèpiye yo. Epi, olye se ta malè viktim sa yo ki te sitèlman chè pou nou, ki ta mete dlo nan je nou, se pou ansasen ki fin touye yo, se pou yo nou wè genyen kèk figi ki ta vle fennen. Pou bann tig sa yo ki sitèlman bwè san pitit nou yo, tout kò yo ap degoute san, tak, tak. Si nou pa t kraponnen pran revany, alè konsa, yo pa ta anba je nou ankò. Kisa n ap tann pou nou bay nanm viktim nou yo repo? Pa bliye non, lè nou t ap goumen anfas lènmi an, nou te mande pou yo te antere nou bò kote grandèt nou yo, sizoka nou ta peri. Nou pa ta wont janbe dlo san nou pa vanje yo? A non! Rès zosman yo ta pouse zo pa nou yo byen lwen. Yo ta voye yo ale laba. E nou menm, gran jeneral, gason tout bon, gason vanyan ki pa pè anyen, gason kanson ki pa gen tan pou konte blese. Se ak san nan venn nou, nou te bay manman libète lavi. Ban m di nou yon bagay. Se ta kòmsi nou pa t janm fè anyen menm non, si nou pa ta trase yon egzanp. Yon egzanp k ap terib. Men, se yon egzanp ki jistifye. Si nou pa ta bay lòt nasyon sa yo yon leson vanjans, pou demontre yo kijan, lè yon pèp fyè, lè li jalou pou libète l, l ap fè tout sa l konnen, l ap fè tout sa l dwe fè pou li kenbe libète sa a fò. Se yo tout ki dwe pè nou, wi. Pou okenn nan yo pa janm gen nan panse yo pou yo ta vin rache libète pa nou an nan men nou. Men, se sou blan franse pou nou kòmanse. Fòk yo tranble si yo ta vin akoste pa bò isit la. Yo te dwe fremi lè yo sonje volim mechanste yo te fè isit la. Men, yo gen pou yo tranble, paske pinga n ap bay la pral fè yo fè bak. Nenpòt blan franse ki ta poze pye l vin sal teritwa sakre tè libète sa a, se anvi mouri ki ta kenbe l, paske sèlman lanmò l k ap tann li. Mezanmi, nou rive leve defi a, nou pran libète nou. Ansanm, an nou leve defi viv lib la avèk pwòp tèt nou, pou kont nou, epi nan sans pa nou. An nou fè tankou timoun ki aprann mache. Se fòs pwa kò l ki kase kòdon sipò a. Depi timoun nan konn mache, kòdon an ap tounen yon zatrap ki ka fè l tonbe. Se poutèt sa, kòdon sa a dwe kase. Nou te wè gen lòt peyi ki te vin ede nou goumen. Ki lòt pèp ki ta ka vin rekòlte benefis travay nou redi pou li a? Epitou, ala dwòl sa ta dwòl, ala lèd sa ta lèd, pou nou ta fin genyen lagè sa a, epi pou nou ta retounen esklav? Esklav! N ap kite mo sa a pou Franse yo. Se yo ki genyen yon batay san yo pa rive jwenn libète. Nou menm, an nou pran yon lòt chimen. An nou demontre nou se yon pèp ki ka wè pi lwen. Yon pèp ki konnen ki sa li vle pou demen. Yon pèp ki chwazi kite bèl egzanp pou pitit li yo aprann pou yo pa janm fè lach. Yon pèp ki pito mouri nan goumen pou libète l. Atansyon sèlman, nou pa dwe al chèche traka bay tèt nou pou nou pa kraze sa n ap konstwi a. An nou kite vwazen nou yo respire an pè. Kite yo mennen ti vi yo pezib pou yo viv avèk pwòp lwa pa yo. An nou pa tonbe kouri pran devan pou nou ale pote revolisyon nan tout lòt zile yo. Se pa nou menm ki pou deside pou okenn lòt pèp. Si san inosan pa t wouze tè lakay yo, yo p ap genyen santiman vanjans kont okenn otorite k ap ba yo pwoteksyon. Se ta chans pa yo si yo pa t pase tout kalite tribilasyon pèp nou an te pase. Jodi a, sèl sa yo ta ka fè pou nou, se pou yo ta swete nou bòn chans sou chimen libète nou pran an. An nou swete lapè lakay tout vwazen nou yo. Men, madichon pou tout Franse! Nou modi Lafrans pou letan e letènite, men rèl pa nou. Pitit tè Dayiti, se pi bèl desten mwen te ka genyen, pou mwen sèvi kòm santinèl, kòm gadyen k ap veye sou libète sa a, bagay nou pi renmen an, bagay nou fè tout kalite sakrifis pou li a. Mwen veye, mwen goumen, gen de lè mwen batay pou kont mwen. Jodi a, mwen genyen yon gwo satisfaksyon pou mwen remèt nou nan men bagay sakre sa a nou te konfye m nan. Men, fòk nou pa bliye. Jodi a, se nou menm ki pou kenbe l fò. Mwen goumen pou mwen ba nou libète. Men, se te pou satisfaksyon pwòp tèt pa m tou mwen t ap goumen. Kounye a, nou pral ranfòse libète a avèk lwa ki pou garanti libète chak moun. Men tout chèf yo la a. Mwen rasanble yo devan nou. Men yo tout vin kanpe ansanm avèk mwen. Se pou nou ka bay tout pèp la yon dènye prèv kalite devouman nou genyen pou li. Men tout chèf yo la a. Mwen rasanble yo devan nou. Men yo tout vin kanpe ansanm avèk mwen. Se pou nou ka bay tout pèp la yon dènye prèv kalite devouman nou genyen pou li. Jeneral yo, tout chèf yo, nou tout ki la a bò kote m nan. Kounye a, devwa nou se mete lakontantman nan kè tout pèp ki nan peyi a. Alèkile, jou a rive. Men jou pou nou jwenn laglwa etènèl la. Jodi a, se jou endepandans la. Men, sizoka nan mitan nou la a, ta genyen yon sèl nan pami nou ki pa santi kè l gen repondong, pito li ta rale kò l dèyè, pito li ta fè bak, pou bouch li pa tranble lè l ap fè sèman ki pou makònen nou tout ansanm nan. An nou fè sèman, devan tout sa ki egziste nan syèl la ak sou tè a, an nou fè sèman bay pitit nou yo ak tout pitit pitit nou yo. An nou sèmante sou tèt nou. An nou fè sèman. Nou sèmante nou fini ak Lafrans. Nou ta pito mouri tan pou nou ta viv anba labanyè li. Nou sèmante n ap goumen jouk sa kaba pou endepandans peyi nou. E ou menm pèp sa a, pèp k ap pase tout kalite mizè depi tout tan sa a, se devan ou nou fè sèman. Sonje, se sou rezistans ou, se sou fòs kouray ou, mwen te toujou mete konfyans mwen depi lè mwen te rantre nan batay la kont sila yo ki t ap peze w, souse w depi digdantan. Depi lè mwen te foure kò m nan konba ou t ap mennen pou libète w la. Depi 14 lane ki sot pase la yo, Sonje, mwen sakrifye tout sa mwen te posede pou mwen te ka goumen pou ou. Mwen kite paran, pitit, lajan. Jodi a, se libète w ki tout richès mwen. Alèkile, tout peyi ki abitye jwenn pwofi nan mete moun nan esklavaj yo, tout peyi sa yo, yo tout pa vle tande non m site. Pèp ki renmen kraze zo lòt ras moun yo, tout pèp sa yo, yo tout modi jou mwen te fèt la. Men, lespri k ap veye sou ou a pral montre m ki lwa k ap pi bon pou ou. E poutan, si yon jou ou ta bougonnen kont lwa sa yo, oswa ou ta refize suiv yo, ebyen, sa ki ka rive w va rive w, menm jan sa rive tout pèp ki engra. Men, annou kite pawòl sa a la. Jodi a, se ou menm ki pou kore libète ki sitèlman chè pou ou a. Se ou menm ki pou sèvi kòm bwa dèyè bannann chèf sa a k ap kòmande w la. Kounye a, se tou pa w pou w fè sèman devan chèf sa a. Sèmante! Sèmante w vle viv lib e endepandan. Sèmante! Sèmante w ta pito mouri tan pou w ta kite yo remete chenn esklav la nan pye w. Epi, men yon pi gwo sèman, yon dènye sèman pou w fè. Sèmante! Sèmante pou w rapousuiv tout trèt ak tout lènmi k ap konbat endepandans ou.